Sa k pase misye kounya la? L pa anfòm? Ah, misye la. Mwen, si w tande yon rèl sou zòn Kanada nan nò, ou mèt gade pou wè, Jimmy se ka Jimmy. An, men 2080 gentan rive. Li pa 80. Jimmy pa ka wè 2080. Si w tande yon bri la, sou zòn nò, se se Jimmy ki pral antere. Men madan Jimmy, se yon moun mwen m bay respè. E m te wè sa nan li. Gon epòk, Jimmy ap di nenpòt bagay sou Diyosa, Diyosa, sa. Li di, pa pale de Dadou konsa. Ou wè sa, se respè fanm. E l bay misye ultimatum. Se swa w pran m oubyen w pran kontinye di betiz pou lajan. On bèl dam. On bèl dam, e w wè omwen l gen yon respè pou moun. Men ou pa avan lè Jimmy t ap di yo l pa t la? On bèl fanm konsa ki vin pa son seri de bon flannè. Ou pa avan lè Jimmy t ap di yo l pa t la, li te la. Li te la, li pa t gen. Men poukisa e lè. Li pa t wè danje a. E lè chen an fin mouri, fin pran kout wòch la, e lè sa. Non, li gen la, tande, li gen la panse se t on jwèt. Men, lè l gade l wè towo ap rakle la.